Sa ki gen souf pou respire, adore Senyè a. Pafwa ou konn kite Bondye pou pale, pou eksplike afè w, ou prefere rele yon zanmi w pou ka pale ansanm avèk li. Jodi a m ap fè w konnen sa, Bondye se sèl moun, se sèl èt ke w kapab fè konfyans. Pa fè zanmi konfyans paske zanmi kapab lage w nan lari. Se sèlman Bondye ki kapab jere tout bagay. Èske w konprann? Sèlman Bondye, lòske ou menm ou pale ansanm avè l, anyen ou pap sot nan lari. E li menm li gen kapasite pou l kapab jere tout aktivite. Menm moun ki pi sansib pou ou a pa ka fè anyen pou ou nan sa w ye a. Tout moun te mèt abandone w, pa okipe w, fè Bondye konfyans l ap jere sa pou ou. Manman mèt kite w, pa okipe w, Bondye ka jere sa pou ou. Fanmi mèt abandone w, pa okipe w, Bondye ka jere sa pou ou. Tout moun mèt imilye w, ou pa bezwen pè zanmi m, Bondye ka jere sa pou ou. Menm si tout bagay parèt nwa, menm si pa ta gen espwa, men m konnen Bondye m nan gen pouvwa, l ap jere sa. Li ka jere pwoblèm santimantal, li ka jere pwoblèm ekonomi, li ka jere pwoblèm maladi, e tou li gen kapasite pou l jere nenpòt sitiyasyon ke w ta twouve w.